Oui, encore une fois, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non pa nou se frè Desly Madelin. E san pèd de tan, mwen vle wè yon sèl grenn tèks ansanm avèk ou, ki se Matye 11, vèsè 28, ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Ebyen, Jezi li menm, li di, Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, ki anba chaj, m a soulaje nou. Ebyen, pafwa, chaj ke mwen menm ansanm avè w ke nou pote sou do nou, nou gen yon chaj ki se chaj mansonj, chaj peche, chaj ipokrizi, chaj ògèy. Sa vle di tout chaj sa yo ki te sou tèt nou, Jezi vle pou l kapab retire yo pou nou. Paske mwen menm ansanm avè w nou gen anpil amètim ki rann ke nou menm nou pa kapab sèvi Bondye fidèl. Ebyen se menm amètim sa tou ki pèmèt ke nou pa ka viv lan, nou pa ka renmen frè parèy nou. Angi pou nou ta renmen frè parèy nou, nou vin rayi frè a. Lesansyèlman li nan pozisyon se pa nou ki ladan l, nou vin pote lanvi sou sa ke nou menm nou pa ka posede, nou di kanta pou nou menm, se tande na tande nou padone moun sa, paske si se pou nou menm li pap janm jwenn padon. Men Jezi vle pou nou kapab renmen. Bondye se renmen. Lè w se sèvant de Dye fò w aprann renmen. Paske lè w Labib di nou dwe aprann sipòte lòt nan feblès li. Sa vle di ke la, li gon fason ke moun nan te reyaji ansanm avè w. Moun nan te fè w yon bagay ki te dwòl, ki te grav, ke ou menm ou pa t kapab konpwann, ou pa santi nan ou menm, pandan moun nan te fè w bagay ki grav la, ou pa wè kòman w te kapab padone moun sa. Paske ou di sa ke moun sa fè w la, ou pa wè fason pou wè y ap padone l, paske li te fè w yon bagay ki grav. Men, lè ke ou menm ou pran yon desizyon pou w al padone moun sa, moun sa vin moute amètim nan pi rèd. Kounye a la, sa l vin fè a, li vin pwolonje, li vin eksite w plis. Sa l vin fè w la, li vin fè w yon bagay ki egzajere. Ou di w pa janm ka padone l. Men pa bliye, Jezi di sa nan Matye chapit 18, depi apati de vèsè 21. Li di w ke nou dwe padone sèt fwa sèt swa 70 fwa. Sa vle di, si ke Bondye mande pou nou padone frè an nou yo,